mòd. Yeah, file, file, file fi pa alamòd ankò, donk kounye a se ou, m ap di ou bo, se yon machin k ap fè l, donk se yon bagay sa ke nou vrèman nwa jodi a la, paske m te an dèy. Men file gason alamòd. M te an dèy, donk, yep. Donk nou di tout moun mèsi, donk jan nou di a, apre nou fini la, donk radyo a p ap kanpe, se yon radyo ki mache 24/7, donk se kounye a radyo a pral pase nan le petit bal, le petit bal du samedi soir, de 11 è jiska 11 è jiska 3 è di maten, e de 3 è di maten jiska 8 è di swa, n ap gen gospel mizik, fransè, kreyòl, anglè, tout kalite lang yo konfondi. Demen, lè dimanch, a 4 è pou 6 è, nou abitye gen pastè Lenès ki toujou fè ti koze avèk nou, avèk la voix de Jésus-Christ, ki ka se de 4 è pou 6 è, men se 3 premye dimanch yo toujou fè l. Donk, demen si Dye vle, p ap gen. Donk, n ap gen gospel ale nèt ale. Donk, apre sa, donk, a 8 è di swa, nou pral genyen mizik pou moun ki in love, pou nou ka detann nou, pou nou prepare nwit nou, petèt make some babies, se mye konsa nou mete l, se bèl mizik, bèl mizik pou santimantal, bagay sa yo. Donk, k ap fini jiska 3 zè, de 3 zè di maten jiska 7 è, n ap genyen mizik evanjelik ankò, e a 7 è pou 9 è, n ap genyen R&B mizik pou leve nou la, moun ki pral travay pou tande bèl mizik, e a 9 è pou midi, n ap genyen sa, workout mizik, moun ki pral fè spò, ou ka mete ti kas ou nan zòrèy ou la, epi w ap tande Samex, kèlkeswa kote ou ye a, nan machin ou, nan gym nan, ou ka tande l. And midi pou midi, jiska midi, midi pou 1 è, nou genyen, n ap ba nou pwogram nan, midi pou 1 è, nou genyen Noon Break avèk sè Nadia Vital, dan lè lendi, mèkredi e vandredi. Epi n ap genyen Zouk, apre sa, n ap genyen Haitian Beat, Haitian, apre Zouk la, n ap gen Haitian Beat, e American Beat, epi nou tonbe nan konpa a 7 è di swa jiska 10 è, epi ensi de swit. Chak jou se menm pwogramasyon sa nou genyen nan radyo sa. Donk, pa bliye pou nou share live la, epi apiye sou klòch like, epi apiye sou klòch la pou chak kou nou monte sou, chak kou talk show sa ap monte, lè samdi a 9 è pou 11 è di swa, n ap toujou ka gen notifikasyon pou nou ka pa rate bèl show sa. Nou di nou mèsi e nou di nou a la pwochèn. Donk, rete branche, rete konekte sou Samex Radio. Ok, mèsi, ok, and bye bye.